fanm ak timoun. Pou ki rezon se yo menm ki plis maltrete? Espesyalman lakay nou Ayiti. Pou ki rezon se fanm ak timoun nou plis maltrete? Ebyen, se sijè sa m ap gen pou m debat pou nou jodi a. Se toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire nan Ti Bondye Show. E anvan m menm kòmanse, m ta renmen pran ti tan sa pou m di mèsi avèk tout moun k ap sipòte m yo, fanmi m, zanmi m, mèsi anpil e dèske w te toujou kwè nan mwen e m ap fè anpil efò pou m kapab prezante show sa yon lòt fason ki pi bon toujou. E mèsi anpil pou kouraj nou, pou sipò nou, li vle di anpil pou mwen. E si w fenk kòmanse branche sou show sa, m ta renmen ke w konnen ke se yon show ki k ap toujou la, ki toujou la chak dimanch, m fè efò pou m mete yon show kanmenm pou m ka kenbe nou. And si w poko abòne, abòne, fè sa pou nou silvouplè, abòne sou chanèl la. E pa bliye klike ti klòch la pou kapab konnen lè nou mete yon show. E toujou pataje l sou Facebook ou oubyen sou YouTube. E nenpòt aksè ou genyen sou social media ou itilize a, silvouplè, sa fè nou anpil plezi e sa ba nou kapasite pou nou kapab kontinye. And pa bliye tou kòmante. Kòmantè ou vle di anpil pou mwen. Menm lè ke l pa pozitif, ou mèt mete l paske m vle fè siksè. M konnen ke m pa pafè e m gen anpil bagay, lòt bagay pou m fè. So, silvouplè, fè m wè kòman ou wè m, mwen menm pou m ka pote yon koreksyon. M pwomèt ou ke tout sa w di, m ap korije yo. Li mèt fanmi m, zanmi m, pa bliye kòmante anba ti videyo yo, silvouplè. Ok. Pou ki rezon fanm avèk timoun se yo menm ki plis neglije, se yo ki plis maltrete? E pa senpleman lakay nou, nan rès monn nan. Se fanm ak timoun ki plis maltrete. Èske pou ki rezon? Bon, an m baze sou timoun avan. Timoun, se timoun jodi, granmoun demen. Se yo menm ki avni yon peyi. Lè w maltrete yo, se fiti ou maltrete. Sa vle di, fiti ou, ou pa gen yon fiti ki asire, non. Ou pa gen yon fiti ki asire paske nou, moun pou nou bay enpòtans lan, nou pa ba yo enpòtans. Paske timoun, sa k timoun jodi a, demen se yo menm ki pral dirije nou. Paske se yo menm nou ta sipoze fokis sou yo. Men nou neglije yo. Si w ap gade nan lari Ayiti, timoun toupatou, toupatou, nou pa pote atansyon ansanm avè yo, nou pa gade yo, se kòmsi yo pa t vle di anyen pou nou. Se sa mwen m pa ka rive a konprann, yon moun ki di ke ou se yon kretyen kèlkonk, yon timoun nan lari k ap mande oubyen k ap siye vit machin, tanke mwen menm jan m wè l, tanke pou al ba yon gwo ofrann legliz, pito bay timoun sa 10 goud sa e ou pa bay li nan legliz la, Bondye ap plis beni w nan sans sa. E, lè w bay li nan legliz la, kiyès ou bay li? Ou bay yon pastè pou l ka vin pi rich, li pral mete l nan kanè bank, men timoun sa lè w nan lari w ba l yon 10 goud, ou ede l, l ap achte, l ap jwenn yon plat manje l manje jodi a. Paske se pa fòt yo. Pa gen moun k ap panse pou yo. Men lè w fè sa tou, se avni pa w w ap sekirize, se avni pa pitit ou w ap sekirize. Timoun sa si l jwenn yon plat chak jou, l ap vle fè bagay ki byen. Li pa zam li pral pran demen si Dye ve. Paske ou wè menm timoun sa ou neglije a demen si Dye ve, se li menm ki pral rale zam sou w, k ap di w ba l tout sa k sou ou. Ann ankadre yo. Ann sispann tann gouvènman. Gouvènman, kisa l pral fè pou nou? Nèg sa yo pa menm, yo p ap panse menm pou tèt pa yo, alevwa di pou yo ta panse pou nou. So, sa, ti diferans sa nou menm nou ka pote l. Lè m ap pale nou, lè m ap di nou ke nou bezwen yon revolisyon, se tip de revolisyon sa yo nou bezwen. Bay ofrann nan nan lari a tankou w al bay li legliz la. Se toujou ofrann ou bay. Senpleman fè Bondye konnen l. Ou ba li nan lòt sans. Li vrèman enpòtan. Sipòte timoun yo. Si w gen opòtinite, tanke w ap pase a machin, w ap voye dlo sou yo, sipòte yo, ankadre yo. Yo bezwen sajès ou. Se yo menm ki avni nou. Antouka, m ap kite sijè timoun sa la, byen petèt m ap tounen sou li toujou pou m ba nou plis enfòmasyon paske nou bezwen sa. Nou pa kapab ap kòmsi ke yo pa egziste, se yo menm ki avni nou. Èske w pran fanm menm? Fanm, on bousòl, poto mitan tout kay. Poto mitan tout kay, fanm ou wè la. Men se yo menm ke kòmsi ke nou plis neglije. Bondye bay fanm on pouvwa, se sèl li menm ki genyen l. E ou wè si gason te gen pouvwa sa, m mèt di w, menm lè yo te di w, yo toujou gen anpil moun ki toujou di fanm se yon mal ki nesesè. Yo oblije, yo pa ka viv avè yo, men yo pa ka viv san yo, se sa k fè sa yo gen fanm bò kote yo. Yo pa t ap bezwen menm fanm ditou. Men sa k fè sa, ou wè Bondye, menm lè l te fin, aprè l te fin kreye gason, l te di konsa ke nou pa, nou manke yon bagay, li ba nou fanm. Men si se te lòt jan Bondye te fè l, Bondye te fè fanm, li potko fè gason, Bondye, li t ap di fanm pa t ap bezwen gason pou l viv sou tè sa. Li pa t ap bezwen nou pou viv sou tè sa. Nou pa t ap bezwen, yo pa t ap bezwen gason, paske yo t ap pafè san gason. Èske se sa rezon sa ki fè ke nou neglije yo konsa? Ou yon kote ki pa gen fanm, se kòmsi flè pa leve. Flè pa leve, lapli pa tonbe. Tankou yon tè sèch k ap ret tann lapli sa. Nan yon kote ki pa gen fanm. Se yon bousòl ke nou pa ta sipoze pran alejè. Fanm, se rezon ki fè mond sa toujou ap fleri. Se rezon ki fè mond sa toujou ap fleri. Pou moun ke n touye, toujou gen moun sou tè sa. Se akòz de fanm. Li gen yon pwisans ke ou wè tout fanm k asepte ap pran yon abi nan men yon gason, se sa k fè sa, se paske l pa konn kisa l vo, kisa l reprezante. Paske si fanm te konnen sa l vo, gen anpil bagay, gen anpil mizè l pase, l pa t ap pase l. Paske Bondye ba l yon pouvwa ki sitèlman danble, ki sitèlman fò, gason nou pa genyen l lakay nou nou menm. Se fanm ki kenbe monn sa toujou. Alò, lakay nou, nou sipoze rekonèt sa. M panse li lè li tan pou n fè revolisyon sa, pou n di konsa ke si se pa t fanm, jodi a m pa t ap la. Se sa k fè sa w sipoze respekte fanm. Soti nan manman w pou rive nan pitit ou, sè w, oubyen madanm ou, mennaj ou, ou sipoze respekte l. Yo bezwen sa. E ou wè lè w respekte fanm, ou vin gen yon lòt kapasite. Sa vin rann ou renmen tèt ou, renmen tèt byen pou ou. Paske fanm se yon flè li ye. Se yon bèl flè fanm ye. Si nou detwi jenerasyon fanm, si nou pran tout fanm nou detwi yo, nou pa gen avni. Mond lan pa gen avni ankò. Se konsa pou al panse l. Se fanm ki akoz nou repleple wi. Ki fè ke mwen menm m la jodi a, ki fè ke ou menm ou la jodi a. Enben, pou ki sa, pou ki rezon ke ou fè kòmsi ke ou pa konprann sa? On nèg li gon fanm nan men l, chak jou depi l move, ray li se sou li pou l pase l. Ou serye? Epi tou, nou an 2019. Pou ki rezon an Ayiti, jiska mentnan, bon, pa senpleman an Ayiti, menm isi, pou gason toujou ap leve men l sou fanm? An 2019, wi. Èske se edikasyon nou oubyen sa k bò kote nou an kèlkonk, mwen m pa konnen, m ta renmen konnen pou ki rezon. Franchman mwen m pap janm ka rive konprann li. Ou menm on fanm, pou pouvwa ke w genyen, ou se yon ti Bondye. Se sa k fè sa ou wè ke m kapab fè nou konprann ke tou, e menm jan ke ou wè mizè mond sa, se paske fanm asepte tout bagay ki fè ke ou wè gen tout mizè sa nan mond lan tou. Paske tout pouvwa se nan fanm li ye. Pran pa egzanp Ayiti, nou tèlman chaje moun kounye a, tèlman chaje timoun, menm manje nou pa kapab ba yo. Men imajine w si chak fanm te leve te di, konn yon bagay, kondisyon sa mwen m p ap fè pitit ladan l. Kit m pa bezwen konnen ki nan kisa w te kwè a, ki relijyon w te ye a. Enkli vodou a. Ou t ap di ke nan kondisyon sa m pa sipoze fè timoun, m p ap fè timoun paske m p ap ka ba l manje. Ou wè Bondye, lè l te fè nou, li te, nou t ap viv sou lalwa, pa vre? Li vin gade, l wè sa p ap travay, sa p ap mache, sa l fè? Li vin mete nou sou lagras. Se sa fè sa m te toujou di nou, lè w wè Bib la pa kite se moun ki tradui l ba nou jan li vle, se nou menm ki pou li l, paske gen anpil bagay ou sipoze konprann li. Gen de pwisans Bondye ba ou, gen de fòs li ba ou fò w ka konprann li pou kont ou. Se pou ba l, pa al di ke Bondye di, mwen kwè nan Bondye, Bondye di ou pa sipoze fè e planin oubyen kèlkonk. Men, lè w pa fè sa, lè w al konprann li konsa, m pa kwè Bondye di ke ou sipoze kontribiye nan mizè mond sa tou non. Yon dam ki asepte ou nan mizè ou asepte fè 2, 3, 4, 5 timoun, ou kontribiye nan mizè mond sa. Ou si tèlman gen, ou gen pouvwa sa pou di non wi. Menm avan ke l menm fèt. Ou pa ka ret, ou pa ka ap tande gason, gason se yon moun, se yon tip de moun kòmsi ke, ki yo, nou menm nou ignore ke prezans nou e kisa l vle di. Lè sa mwen m pa ka, m pap janm ka rive konprann yon gason ki di m konsa ke e pou m konprann ou, ou sipoze fè, jere fanm jan w vle. Ditou pa, m pap janm ka rive konprann ou. Fanm se yon bousòl ke nou sipoze, nou tout sipoze respekte. Nou pa sipoze ap leve men nou sou fanm. Respekte fanm. Lakay ou. Tout kote ou pase. Bon, byen petèt ou pa t pran l konsa, mwen menm, sa m ta renmen w fè, mwen ta renmen kòmsi ke apre ou fin gade show sa pou di ke ou pa t wè l konsa. Wi, ou pa t, e pa t konsa w te wè l, se sa k fè sa w te konn ap fè fanm pase mizè. Ale mande madanm ou, pitit ou, sè w, mande yo padon, di yo se pa fòt ou paske ou pa t konsa, ou pa t konprann li konsa, apre lè w fin gade Ti Bondye Show, ou vin konprann bagay yo yon lòt jan e ou p ap rekontinye. Pou Ayiti chanje, nou bezwen yon revolisyon de konsyans. Lè m pale de konsyans, pou nou pran konsyans a pwòp tèt nou, pou nou di konsa ke gen de bagay m te konn ap fè, se paske m pa t konprann yo, men kounye la, akoz de Ti Bondye Show, gen de bagay m vin konprann, m vin konprann yon lòt jan. Sa fè sa, se bi show a sa. Bi m se ede w konprann ke bagay yo yon lòt jan. Se bi m sa, m pa vin la pou m vin gran nèg ou pou m vin sipèsta non. Bi m se pou wè ke èske m kapab chanje mantalite yonn, de, twa, jiska kat oubyen senk grenn nan nou. Paske nou bezwen sa. Nou bezwen chanje mantalite nou. Pou nou chanje Ayiti, se mantalite nou pou nou chanje avan. E nou tout ta renmen wè yon diferan Ayiti. Nou tout ta renmen wè yon pi bon Ayiti. Men, sa m ap di w, chita sou bout mi kote w chita la p ap chanje anyen non. Wi, chita sou bout mi kote w chita la p ap chanje anyen ditou, ditou, ditou. Chache fè yon bagay pozitif. An nou panse pozitif, nou bezwen plis pozitivite nan mitan nou. Se sa k fè sa w wè nou gen tout vye espri sa yo k ap manifeste nan mitan nou. Nan mitan nou, se tout, se yo menm ki pran, se move espri senpleman k ap manifeste. Se yo menm nou ba yo pouvwa. Se move espri ditou. Tout, nèt, move espri. Tout kote w pase. Sa fè sa w wè tout sa n fè se mal. Nou pa gen, nou viv tankou, nou viv san fwa ni lwa. San fwa ni lwa. M pral ba w egzanp lè m di w sa. Imajine w, yon moun k ap fè mal, k ap rale zam sou moun, pou l viv. M pral montre w kòman ke l san fwa ni nwa, san fwa ni lwa. Non sèlman li fin pran kòb ou genyen an le pli souvan, li deja fè w mal la. Apre sa, ou gen pou wè moun sa se son fi, li vyole l mete sou li. Non sèlman sa gen dwa pa sifi pou li menm, li dwa tire l an menm tan tou. Li komèt 3 zak nan yon sèl, sou yon sèl moun. Li vyole 3 fwa, 3 vyòl. Ou kapab imajine si nou te panse pozitif oubyen si nou t ap batay pou tèt pa w, si w t ap vòlè pou w te kapab vin yon bagay pi mye, ou pa t ap koz 3 bagay sa yo non. Ou pa t ap koz li. Men, lè w fè sa, ou pa gade pou wè si se tèt ou w ap antre pi nan tou non. Se tèt ou w ap antre nan tou. Tèt ou. Paske, ou fin pran kòb moun nan, ou tire l mete sou li, epi tou vyole l mete sou li. San w pa al imajine ke dam sa a, li te kapab itil ou demen depi si w te kite l ale. Li te kapab itil ou. Li ta pral travay ankò, petèt ou kapab jwenn nan men l ankò pou vòlè toujou. Non, ou tiye l. E san w pa al rann kont ke dam sa a, li gen 2, 3, 4 timoun lakay pou l ba l manje. Se li menm ki te pote w mitan kay sa. Se li ki pote w mitan kay sa. Kounye a lè w tire l la, 4 timoun sa yo, lekòl yo pa ka peye. Lekòl yo pa ka peye. Yo pa ka manje. Kounye a timoun sa yo sa yo oblije fè? Yo lage nan lari a. Ou gen pou wè papa yo te gentan pase, yo pa gen pèsonn k ap pran swen yo. Y ap siye machin. Siye machin pa itil yo anyen, sa k vin pase? Yo vin bandi menm jan ansanm avè w. Yo vin bandi menm jan ansanm avè w. Bon, pa gen moun k ap bay yo, k ap gade pou yo, k ap panse pou yo. Menm jan avè w, kounye a sa k pase kounye la? Men ou menm, ou pa vle gen de bandi nan katye ba w la, kounye a w ap bat nou youn ap bat kont lòt. Ou wè, se kontribisyon nou menm wi ki mete nou nan eta nou ye la. Se pa youn lòt non, se jan nou panse wi. Nou pa gen lwa lakay nou, nou pa gen fwa lakay nou, nou pa gen anyen ditou non. Ou wè menm Ozetazini, lè yo voye yon nèg nan gè, si yo voye l pou yon moun, moun nan mete de men l anlè, li tire moun sa, ou wè moun sa l ap pran prizon wi. Paske moun nan deja obeyi. Ou pa sipoze tiye yon moun depi ou wè l deja admèt ansanm avè w, menm nan gè wi. Ou pa pou bèl plezi konsa ou pa sipoze fè l. Se yon krim ou fè la, ou vyole la. Se yon krim ou fè menm lè ke moun sa, depi l pa, ou pa an danje, vi w pa an danje, ou pa sipoze fè sa. Enben ou wè sòlda sa lè l vini, y ap penalize l poutèt sa, paske moun nan te gentan met men l anlè. Nou bezwen sa lakay nou. Nou bezwen, nou oblije konprann li konsa, paske leplizouvan gen de mal ou fè, gen de bagay ou fè, se pa paske ou gen gwo nèg oubyen ou gen zam nan men w ou sipoze fè l non. Men fò w al panse ke avèk konsekans li wi. Sipoze konsa, se sa fè sa m kapab di ke si m vle al pi lwen, m kapab di menm vòlè n pa konn kòman pou n vòlè. Bon, lè w fin tiye tout ti machann yo, kiyès ou pral jwenn pou vòlè kounye la? Ki kote ou pral jwenn pou vòlè kounye la? Poko janm tande ke kòmsi ke kote ke yon gran nèg, kote li menm nèg sa k bo zam nan, kote li menm li viktim nan sans sa. Non, li pa viktim. Dayè menm pitit li, fanmi yo pa menm konnen menm. Lè w ale pi lwen menm, nèg la li menm li pran yon zam sa l fè, l achte yon machin blende, li mete nou menm n ap batay kont nou menm, li menm menm li pa ladan l, li izole tèt li. Menm lè w tire sou li, li p ap pran. Mesye, fòk nou bezwen konsyans. Fòk nou gen konsyans. Gen de konsyans nou oblije pran l. Se pwòp tèt ou w ap touye. Se pa pèsonn lòt. Lè w touye moun, se sa fè sa w wè prezans Bondye nou p ap janm wè l. Nou twò, nou pa gen fwa, nou pa gen lwa lakay nou. Nou pa konn kòman pou viv, se sa k fè sa tout bon yo ekate nou. Si nou pa fè, si nou pa chanje mantalite nou, chanje prezidan, chanje tout sa w chanje, pa gen anyen k ap chanje nan Ayiti non. Ditou pa, pa gen anyen k ap chanje. Fanm, si w te konn bat fanm, apre ti show sa si w gade l, sispann bat fanm. Ale mande l padon jan m te di w deja a. Di cheri m pa t janm wè l konsa. Kòm mwen gade ti Bondye show kounye a, m vin konnen ke s on ti Bondye w ye menm jan m s on ti Bondye tou. M pwomèt ou ke m p ap janm leve men sou ou ankò. Sispann bat fanm, sispann leve men w sou fanm. Paske se yo menm ki poto mitan nou, se yo menm ki bousòl nou. Se yo menm ki lapli nou, ki pou awoze nou. Ou kapab imajine si w plante yon mayi la, ou pa jwenn lapli, sa k ap bay? Li p ap pouse. Men se fanm. Ou wè tout siksè w fè, li pran yon bon fanm pou ki fè w fè siksè nan lavi. Ou wè si w te vle siksè, ou t ap respekte fanm ki bò kote w la, epi konsa w t ap fè siksè. Fanm se yon gwo bousòl, mesye. Aprann sa. Respekte madanm ou, respekte mari w, oubyen respekte pitit ou, pitit fi w, pitit gason w. Nou respekte youn lòt, nou bezwen sa. Antouka, m pa janm vle rete twò long, se sa m te gen pou nou, se toujou menm mwen menm nan, Asnick Belizaire, nan Ti Bondye Show. Mwen renmen nou tout, e m vle w konnen ke m ap travay pou nou. Mèsi anpil dèske w t asepte ban m ti tan sa pou m te antre lakay ou.